Bonjou, bonswa, kòman nou ye? Monchè, m vin la, m vin fè son pou yon maryaj epi mwen pral montre nou kòman mwen enstale materyèl yo. Daprè nou kab wè, gen yon seri de spikè ki pa fonksyone. Ann gade avè mwen. Mwen genyen spikè sa kòm PA. Se yon half pedal kòm PA. Nan mitan. E sa fèt la. Anfòm wi. Yeah. Epi, m pral pase nan lòt bò a. Ki se, w ap pase sou chè a nèt oubyen w pase anba la, kote m pase a la? Epi sa se yon sub 15 pous. Konprann sa m di w la? Epi sa se lòt bò PA, ki se yon half pedal. Jan m konekte, m pral montre nou. Sa se yon lòt grenn monitè ankò pou mizisyen yo. Sa se monitò, m montre nou, sa se monitò, kote sa se monitò pou moun k ap chante yo ak moun k ap dirije. Pa gen anpil bagay, sa se half pedal la. Men ni yon sub 15 ki sonnen vreman byen. E ankò, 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 kote m ye la, sa se miksè a. Ke m sipoze òdone fil sa yo. M sipoze òdone fil sa yo pi byen ke sa. E sa se GoPro a k ap pral filme. Sa se mikwo Neo 7 mwen fenk genyen. Sa se yon mikwo ki sonnen tankou yon avyon, ki gen yon sèl grenn pil. Sa se miksè a. Konbyen chanèl li genyen? Li gen 12 chanèl pwofesyonèl. Ou konprann sa m di w la? Mwen avèk power sa. Power sa se li menm ki fè monitò, power sa miksè a tou anplifye, li fè PA, li tou fè PA, epi m fè monitò yo nan power sa. Epi kisa? Maki sa pap fonksyone, lòt maki lòt bò a tou pap fonksyone, lòt speaker sa yo, pa gen lòt speaker k ap fonksyone, se 4 sa. 4, wi, 5 sa k ap fonksyone pou jodi a. Jan m fè batri a, Jan m fè batri a, se 5 chanèl pou batri a. Yon kick, gen modil kick sa. M pa bezwen montre nou, nou konnen l deja. Modil kick la, 2 batri, 2 mikwo, m fè space pair. Space pair ki se yon fason pou fè mikwo batri w byen. La sa te fè yon ti deranje. Paske yo sipoze sou menm wotè. Epi overheads mwen space pair, epi yon hi-hat ke m fè avèk yon mikwo Cuello de Ganso, yon chou, epi wah pedal pou caja. Wah pedal tou ki fè overheads mwen jodi a. Sa vle di overhead la m ap pran tout batri a nèt, pratikman nèt, epi caja listo pou batri a. Epi m pral genyen yon gitaris, yon kibòdis, epi, misye epi listo. Sa vle di la, kounye a nou ka konprann jan m pral sonnen lèzòm. M gentan fè batri deja. Mwen pral fè rès enstriman yo soon.